Tout sa sèvis pa ka ba ou, entimite ka ba ou. Nou te pran de ka de figi. Izaak di avèk Ezaü, al fè manje m renmen an ban m, e aprè m ap beni w. Lè Jakòb pran plas misye a, li fè manje a pote bay papa a. Malgre Izaak fin manje, Izaak bwè diven, Izaak pa still beni Jakòb. Izaak di Jakòb, apwoche, ban m yon kalen, ban m yon akolad. Epi lè Jakòb ba l akolad, al pran sant kò Jakòb, li di, gade, sant kò a, paske se rad Ezaü Jakòb te mete, sant lan gen sant Ezaü, men kò a pa kò Ezaü. E aprè l fin pran odè Izaak, Jakòb, tèks la di l kòmanse pa beni l. Sèvis gen bagay li pa ka ba ou, men entimite ka ba ou. E m te di entimite ka fè w jwenn de revelasyon ekstraòdinè pandan w ap mache avèk Lesenyè. Nou sonje egzanp la? Nou te pran dam nan, Mari, Mari de Magdala. Dam sa ale nan sepilk Lesenyè, li di Jezi m vin chèche. E tout tan m pa jwenn Jezi, m pap deplase. Labib di Jan vini, Pyè vini. Mesye yo gade, yo pa wè anyen, y ale. Se vre yo wè tonbo a vid, se vre yo wè tout rad ki te vlope kò Jezi kote yo antere l, men yo pa wè anyen, yo di bon nou oblije ale, y ale. Yo kite dam nan pou kont li e m te ensiste sou yon bagay. Yon fi nan yon simetyè. Pandan l poko fè jou, medam ayisyèn mwen yo pè bagay sa. Epi w gade dam, Labib di pandan mesye yo fin ale a Pyè avèk Jan, epi dam nan bese tèt li, l ap gade anndan kav la pou l wè vrèman vre èske pa gen yon lòt chans pou l wè Jezi. Labib di nan espas kote yo te met Jezi kouche pandan l te mouri a, li wè de zanj. E youn nan bagay m te fè w remake, Pyè antre anndan ak tout Jan. Zanj yo te la. Men yo pa wè l. Yo pa wè zanj yo. Men lòske moun k ap chache entimite a, ki gen entimite a, lè l rantre zye l, li wè de zanj. Men sa zanj yo di l. Zanj yo di moun w ap chache a pa la. Il est ressuscité. Premye moun ki tande avèk de zòrèy li le message de la résurrection, se pa Pyè. Se pa Jan, men se fanm sa a. Sa pa sifi. Labib di pandan l retire tèt li nan kav la, l ap vire, l gade, li wè gon moun ki nan do l la. Epi l panse se jardinier a, l al di mesye a, Mèt mwen, yo te antere l la a, men m vini m pa wè l. Èske w pa konn kote yo mete kò a? Ou pa wè kiyès ki te pran kò a? Jezi di moun w ap chache a, se li. Se mwen Jezi, se mwen w ap chache a. Li tèlman gon lajwa ki anvayi l, l ale pou l anbrase Jezi. Jezi di, non, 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 non. Ou poko ka manyen m, paske je ne suis pas encore monté vers mon Père. E gon bagay m te atire atansyon w sou li. Mari de Magdala wè Jezi anvan Bondye. Se pa mwen ki di l, se Jezi ki di afè. Jezi di, pa touche m, paske m poko fè Papa m wè w. Pouvi ke w menm w ap chache m, pouvi ke w vle wè m, enben m fè w wè m anvan m al jwenn Papa m. M vle w konprann ke pandan w ap mache ak Bondye, levanjil pa sèlman sa moun vin di sou chè, men gon entimite w ap devlope avèk Lesenyè, byeneme. Menm si lemond ap kraze, menm si lemond ap boulvèse.